pran kache. Yon sèl anba la. Vire l. Bay timoun, bay timoun nou sa. Kat la monchè. Dam. Ou jwe piyon dam. Koupe kat la. Nou vin, chak nèg vin pou yon fanm. Koupe kat la. Oh! Sa k gen la, mesye? Gade! Men, chak vini pou fanm, ok. Kounya pitit gason m yo, sa nou bezwen? M bezwen yon fanm. Ou bezwen yon fanm. Ou vini pou fanm? Wi. Ou bezwen fanm nan pou avè l? Papa chak lè m ap dòmi m toujou wè Fatima. Fatima. M toujou wè Rutshelle. Bedjine nan lespri m sèlman l rete. Ban m pale avè w. W ap gen Fatima. Men w konn sa w ap fè? Ou gen pou chache yon grenn dan mazora. Ou konnen mazora? Papa. Yon grenn dan mazora. Sa ap difisil anpil. Epi pou m ba w, pou m ba w Fatima. Mazora pa gen dan, papa. Ebyen, kisa w ap ka jwenn nan fanm nan? Èske w ap jwenn yon bagay nan fanm nan? Ban m yon lòt bagay, papa, ki pi senp. Èske w ka jwenn yon kilòt fanm nan? Bon, m pa konnen. M ap chache. W ap chache? M ap chache. Ok. W ap vin kote m mèkredi si Dye ve. Mèkredi si Dye ve, vin ak kilòt la. W ap vin ak 367 dola 55 kòb pou m ba w fanm nan. E ou menm? Rutshelle k ap ban m pwoblèm konsa. Èske w ka jwenn de pyès cheve Michel Martelly pou m ba w fanm nan? De très cheve Michel Martelly wi. On nèg chòv ye, li pa janm gen cheve nan tèt li non Martelly. Ah, ou mare leson an monchè. Sa w ka jwenn? Pito te di m on vye chòt Martelly pito. Pa kwè m ap ka jwenn bagay sa. Nèg sa pa konn gen cheve menm ditou. Oh! Èske w ka jwenn yon soutyen gòch fi sa? Pa mare leson mwen monchè. Ok, ok, m ap degaje pou mwen si m ka jwenn soutyen an men. Kòm se 3 zan minwi w ap vini mèkredi si Dye vle. Vini an menm lè. Wi, wi, wi. W ap vini avèk 367 dola 55 kòb. Ok. N ap rive la a inè tapan. Ok. An pale avè w kounya, kòm se zanmi nou, nou ka pale nen devan lè. E ou menm? Fanm ou renmen, ou renmen Bedjine, papa. Bedjine. Martelly chòv menn. E men si m mande w yon pyès fanm nan, èske w ap jwenn li? Pa fasil, pa fasil. Gade. W ap chèche. Ou konn sa w ap chèche? W ap prale kote Jovenel Moïse. Bon l mouri deja papa, kote m ap jwenn li? Prale kote Jovenel Moïse. Li la. Ki kote? Li pa mouri. Jovenel la. W ap fè pito ti bòt li ay pou travay. Ay papa. M fè yon resèt avè l nan bòt la. Papa nan tout sa w di yo e sèlman kilòt Rutshelle la n ka jwenn. Kilòt Rutshelle. Men pa gen pwoblèm. Aprè sa nou tout nou pa gen anyen n ka fè ankò. Ou pa mare lèson an, ou pa mare lèson an. Kilòt. W ap mache kilòt Rutshelle. W ap pote l ban mwen. Kòm se 3 zan minwi, ban nou randevou a menm lè. Mèkredi si Dye vle. W ap vini avèk 367 dola 55 kòb. A inè tapan. Ok papa, kòm se pase n ap pase, nou bay tchwa nou pou nou pase bòn jounen wi, nou pa bwè yon gwòg avè m avan n ale. Non, nou pa konn bwè, nou pa konn bwè. Men jete yon gwòg non, jete yon gwòg timoun yo. Jete yon gwòg, jete yon gwòg, jete yon gwòg. Jete yon gwòg, fò m ap bwè wi. Jete yon gwòg. Ay papa, e rim la wi, bagay a santi. M ap tann nou wi. Pa vini san kòb la non. Ok? Ok. Ale! Voye n ale, ale chache bagay. Ale. Papa ta di m kilòt manman l pito. Gade manti nèg yo sot pran nan men bòkò a rive nan kwen an. Se mafya sa gade chita la nan kwen an lap fè nèg yo bay nèg yo manti pou nèg yo jwenn cheve Martelly, nèg yo jwenn kilòt Rutshelle, pou nèg yo jwenn ah mesye gad kòman nèg manti bon kounya kot nèg sa pral jwenn bòt bòt Jovenel la pou met nan pyel tèt chaje bon kite kòb ou a dèyè w vòlè. M te fè ti kòb la avè yo bann sanzave yo pap menm travay yo bezwen fanm. Kote m te manke vre. Yo bon gangan pou y al lakay li men lakay mwen yo vini banm serye m wi papa papa m ale. M ap fout sere salopri sa yo papa.